An ou konsidere tèt ou kòm yon fiy de byen, yon bon fanm, 7 bagay sa yo fò w pa ba moun okazyon wè ke w gen yo nan ou menm. Fòk ou pa gen yo nan ou. Yon fiy de byen pa sipoze gen bagay sa yo nan. Sèjousi gen yon leson k ap repete la, piske se gason ki di l, nou panse se reyalite ke l ye, n ap repete l tou nou menm. Se fanm k ap plumen sou gason, gason bay respè. Se fanm k ap kouche sou yo, se yo menm yo respekte. Ou panse se reyalite l ye baz? Non, se pa yon reyalite ke l ye. Tou senpleman, anpil fwa, fanm ou konsidere ke yo bay respè an, li konnen kòman pou li jwe jwèt ke l ap jwe an, pou ke grenn bagay sa yo pou yo pa remake yo nan li. Menm si l ta genyen yo, pou yo pa remake yo nan li. Nou son fiy de byen anpil fwa se vre, men konpòteman nou pa ale avèk sa ke nou ye a. 7 bagay ou pa sipoze genyen kòm yon bon fanm, kòm yon fiy de byen ou pa sipoze genyen lakay ou. Premye sa ke nou pral pale, yon fiy de byen. Sa nou pran kòm yon fiy de byen. Pa ka nan ap mache gouye sou TikTok avèk bout bagay sou li, mete 2 bout bagay sou li, tout tete l deyò, tout vant li deyò, oubyen tout bouda l deyò, kounye a ou pral panse ke yon gason pral pran w kòm yon bon fanm. Oubyen yon gason, ou pral atire bon grenn gason sou ou. Kòman ou pral fè atire bon grenn gason sa sou ou? Tout gason serye sansib pou ti kote entim madanm yo. Gen kote ki sipoze mistè lakay ou. Se moun ki nan volan ki sipoze wè yo. Sa se premye baryè ke nou franchi. Premye limit ke nou franchi. Ki fè ke ou pa yon fanm k ap plumen sou gason tout tan. Men jan w ye an fè ke li difisil pou yo admèt sa, pou yo dakò sa, pou yo kwè sa. Dezyèm bagay, yon fiy de byen pa nan ap sere konvèzasyon l genyen avèk yon lòt nèg pou nèg ki nan vil lan pa wè. Oubyen mete non fanm pou non pou yon nèg sou yon nimewo pou nèg ki nan vil lan pa konnen. Oubyen ap mache bay tout nèg nimewo telefòn li pa kont li gen yon moun nan vil ki se mari l oubyen ki se fiyanse l ke tout moun konnen ke yo gen yon relasyon seryez ansanm. Donk, si w avèk moun nan, se plimen l ap plimen, l pa janm gen pwojè ansanm avè w, ou ka bèdè bay moun nimewo telefòn ou, donk ou pa nan ap sere tèt ou pou tèt ou ret nan men w, pa kont moun nan konnen trè byen l pa pral menm pyès lòt kote avè w. Men si w nan yon relasyon seryez ansanm avèk yon moun, tout moun konnen ke moun sa fè chwa de ou. Poukisa w ap mache pran mennen bay nimewo telefòn ou ak tout moun? Ou nan ap sere konvèzasyon w, ou nan ap pale koze, koze amourez avèk lòt moun, pa kont ou gen moun ou deja. Ki fè tèt telefòn ou avèk 50 kle. Pa gen moun ki ka pase pre telefòn ou. Sa w ap sere. Twazyèm bagay. Yon fiy byen pa nan pil makrèl. Hou hou. Ben wi. Paske se yon moun ke ki pa gen tan pou l ap mache pwonmennen kay moun tout jounen, mache pwonmennen nan pisin, mache pwonmennen ap fè bagay a rien à faire, ditou pa. L ap konsantre sou tèt li, sou ti pwojè li, sou ti biznis li, sou lekòl li. Yon bagay konsa ke l ye. M pote nouvèl la ba nou la, m pote levanjil la ba nou la. Si nou vle pran li, n a pran li. Katriyèm bagay. Yon fiy de byen pa nan konpare moun ki nan vil lan avèk lòt moun ke l pase. Peu enpòt moun ki nan vil lan pa a la hauteur de sa l konnen deja. Pou ki rezon? Moun ki nan vi w lan, se ou menm ki pou mete l, ede l monte nan level ke w ap atann de li an. Une fwa ke li disponib a fè efò. Une fwa ke li disponib a gade kòman ke li ka travay sou tèt li pou li evolye, ale pi devan. Pa bliye mwen di chwa ke w fè, se chwa avni pitit ou, menm jan tou chwa ke w fè, se si w ap denigre moun ki nan volan, se egal w ap denigre tèt ou tou, paske se ou menm ki fè chwa de li, menm jan ou gen pouvwa pou detwi l, ou gen pouvwa tou pou konstwi l. Donk se ou menm ki konnen kisa w la pou w fè. Sa w vin fè nan lavi li. Ou pa nan ap konpare moun. Entèl fè pi byen pase w. Entèl te, oh, se premye fwa m pran nèg konsa. Se premye nèg mwen ki eta sa. Kodex sesi. Non. Gen lòt fason. Gen lòt fason w ka jere bagay yo. Konprann sa p ap mennen w nulle part. Yon fiy de byen. Pa nan pran gason pou vin rezoud pwoblèm li. Se la anpil nan nou menm echwe. Li nòmal pou nan yon sitiyasyon w ap chache yon moun ke ki ka bouste w. Men kant ou kanpe devan an, mwen menm, nèg la pa gen lajan l bezwen fanm. Ou kanpe devan yon moun pou di l sa, yon moun k ap koze ansanm avè w oubyen yon moun ki avè w. Mwen menm kote w wè m ye la m se yon fanm chè. On nèg ou bezwen genyen m, fòk ou sesi, fòk ou sela. Wi, li nòmal pou w genyen pwòp kritè w, men fòk ou met nan tèt ou ke Kant ou avanse sou yon moun konsa, ou mete tèt ou, depi w gen pri yo ka achte w, pèmèt mwen di sa. Depi w gen pri, pe enpòt pri l ta ye an, yo ka achte w. Meyè fanm nan, pi bon fanm nan se fanm ke ou pa ka achte l, paske l pa gen pri li menm. Se sa. Men kant ou mete tèt ou kòmsi ke, ya fòk moun nan sesi, fòk li sela, kwè dèk, ou kwè nan aparans, e la a yon pakèt nan nou menm yo kraze nou, yo kraze nou. Lè nou panse moun ap fè yon bagay serye ansanm avèk nou, gon pawòl ke nou te di ki fè moun nan pran nan nivo fanm FKD. Fin fè sa l ap fè an epi l mare, li lase bòt li l al fè wout li. Kontwole langaj nou, kontwole bouch nou. Dèfwa lè nou ap pwopoz eklere nou, fanm eklere nou, fanm sesi nou, fanm ki trè, m te ka dirèk nou, e poutan konnen nou pa konnen. Nimewo 6. Yon fille de bien. Pa depi l respire l fout ou manti. Kòk! Moun nan bay manti pou dan griyen, pou ryen. Pa gen moun ki pa bay ti manti yo. Men gen anpil nan nou menm ki tèlman bay manti, yo vin pa ka konprann ni lè n ap bay verite avèk lè nou pa bay verite. Nan yon relasyon, de lè w vin bay manti twòp, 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 lè w bay verite pa gen moun ki kwè si w ap bay verite. E kant ou pèdi tout sa w ap di yo ba w, yo gen dout de yo, vin fè ke nou pèdi konfyans. Depi pa gen konfyans, sa nou genyen an pa menm relasyon. Donk nèg la p ap rete, l ap kouri. Setyèm bagay pou mwen fini. Yon fille de bien, li konnen valè l. Se pa ou menm k ap vin montre l kiyès ke l ye. Li sansib pou non l. Sa yo rele dignité a, l sansib pou sa. Li sansib pou non l pa repete nan nenpòt bagay. Se sa k fè se pa ou menm k ap vin mande moun sa respekte w, li gentan respekte tèt li, li gentan konn limit li, li gentan konn bagay li p ap aksepte fè l, li p ap janm vin fè w li. Donk kounye a w ap just analize tèt ou, ki erè m fè nan 7 bagay sa yo? Kisa ke m pa gen? Kisa ke m pa bay? Kisa m pa t travay tèt mwen sou li? Èske se yon bagay ke m te di? Èske se konpòteman m ki fè ke yo konfonn mwen avèk moun ke mwen panse ke m ye a oubyen m ap di ke m ye an? Paske dèfwa, moun nou ye an pa ale ansanm avèk sa ke nou montre. Se pwoblèm nou sa ki fè ke anpil nan nou menm ap di ke, ya mwen m se yon bon moun, m pa sesi, lè mwen renmen, men sa m ye, men sa m ye. Men jan w konpòte w bez, bebe, kòman w konpòte w? Kòman w ye? Kòman w pale? Hein? Lè w rive yon kote, kisa yo wè? Èske yo wè se yon fanm ekstrawòdinè oubyen yo wè ke tankou se yon ti penbèch? No. Gon jan pou ye pou w atire bon grenn moun sou ou. Gon jan pou ye pou w atire. Depi gason vini, l vini pou l kraze sèt, men depi l parèt li di, hum, fanm sa pa ka fanm fin kraze ale. Hum, hum. M pa ka rive la, m pa ka tonbe la konsa konsa. Si w kwè m manti, mande pil gason ki nan fanmi w yo, lè yo te rive nan lavi fanm sa, èske depi yo parèt yo just di y ap marye? No baz. Gon jan pou ye! Lè w fin gade ti videyo a, w konn kisa pou fè deja, like paj lan e sitou pataje. Tchaw tchaw.